Bonswa mes chéris, jodi a mwen pote yon ti swen pou nou. Mwen rete kwè ki ap fè nou plezi, ki fèt a baz de poud endyèn e poud kafe. Mwen vini avè l ankò jodi a, se paske mwen ajoute yon lòt engredyan ladan, ki se poud kafe a. Mwen pran 2 kiyè poud shikaykay. Sa nou ap gade la se poud shikaykay li ye. Poud shikaykay la se yon poud ke m te kapab di se tankou se yon shanpwen ke ou pran ou itilize pou kapab netwaye cheve w, pou fè cheve a clean. Epi mwen sèvi, mwen pran poud brahmi. Sa, poud sa yo se kèk poud ke mwen menm mwen renmen, mwen chwazi pou m kapab fè swen an ansanm avè l. Epi mwen genyen poud brahmi an ke mwen menm mwen chwazi tou pou m kapab fè swen an ansanm avè l, ki netwaye cheve an byen, ki retire tout salte ladan l, ki rann cheve an pou l kapab fò e pou l kapab pouse tou. Epi mwen genyen nim nan, poud nim nan li menm se yonn nan poud ki ede m anpil ansanm avèk sa ki genyen rapò ansanm avèk kap nan cheve an. Aprè sa, mwen pa pran anpil ladan l, mwen pran yon kiyè. Epi lòt engredyan ke mwen menm mwen genyen ankò ke nou se m sèvi ansanm avè l, se yonn nan poud ke m renmen amò, ki se poud amla. Poud amla a bay cheve an volim, li bay cheve an fòs, li evite l pou l pa kase, li pèmèt cheve a grandi byen, li ba l briyans, tou sa. Li fè yon pakèt travay nan cheve a. Li menm mwen pran plis ladan l, mwen pran 2 kiyè ladan l. Epi, lòt bagay ke mwen menm mwen itilize ankò, jan mwen menm te di nou an, se sa ki koz ke mwen aksepte fè videyo a ankò pou nou jodi a ankò, ki se poud kafe. Mwen itilize poud kafe. Ou menm si w ap itilize poud kafe, m pa ta swete ou fè l menm jan ansanm avè m, ou ka depan de poud kafe ou genyen an. Mete l nan dlo cho a, epi lè w fini koule l, w ap pran dlo a, w ap ajoute dlo sa nan poud la. Mwen menm, mwen te tou pran l konsa, mwen mete l ladan l. Men li pa kite twòp, twòp poud kafe nan cheve m, li pa nwi m, paske poud kafe a, se pa yon poud kafe ki gen gwo grenn yo, se yon poud kafe ki byen, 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 byen fèt. Poud kafe Ayiti, ou konnen, dèfwa lè granmoun y ap fè afè yo, yo byen fè l. Epi, lwil ke mwen itilize, se lwil pous ke mwen menm mwen te fè. Nou sonje m te montre nou kijan pou nou te kapab fè lwil pous la, ki te fèt ansanm avèk baz de grenn zaboka epi lòt lwil. Si nou bezwen wè, nou va gade l sou chanèl la, mwen genyen l sou chanèl la disponib. Mwen mete 2 kiyè ladan. Mwen ranplase lwil sa tou pa lwil masketi. M pa met lwil masketi paske lwil sa fèt a baz de lwil masketi ki genyen plis ladan. Apre sa, mwen mete lwil doliv. Lwil doliv se yon lwil tou ki bon pou pous, ki rantre nan cheve a rapid, ki pa gen difikilte pou rantre nan cheve a. Se yonn nan lwil ki nan top 5 yo. Epi mwen ajoute lwil kokoye, yonn nan lwil ki nan top 5 yo ankò, ki bon anpil pou cheve, ki bon pou evite cheve a kase, ki idratan tou, ki fè yon pakèt bagay nan cheve. Nou konnen tout sa lwil kokoye reprezante pou cheve nou, ki se cheve napi. Apre sa, mwen mete siwo myèl. L ap fò difisil pou m ap fè yon swen pou m pa met siwo myèl ladan l, paske m konnen siwo myèl se yonn nan idratan ki vrèman fò. Lè w idrate cheve w ak siwo myèl, li dire pou yon bon ti tan, li kenbe cheve a byen, byen idrate. Epi, mwen ajoute gliserin. Si w pa gen gliserin non, li pa yon pwoblèm. Mwen jis ajoute ti gliserin vejetal la paske mwen te gen lakay la, mwen ajoute l. Men si w pa gen, se pa yon pwoblèm. Nou va eskize m pou bri a. M nan travay, machin ap pase. Apre sa, mwen ajoute dlo cho a ke m te gentan mete chofe nan microwave. Epi, mwen retire l. Mwen ajoute l tikal pa tikal jiskaske mwen rive nan sa ke mwen menm mwen vle a. Epi ou brase l, ou brase l, mwen mete dlo cho a, ou te ka mete, gen moun ki fè l avèk lèt tou, lèt cho, sitou pou moun ki gen cheve ki sèk, sèk, sèk anpil yo, dèfwa ou konn itilize lèt lè y ap fè swen poud. Mwen menm mwen itilize dlo, ou ka itilize dlo, ou ka itilize lèt, ou itilize sa ke ou menm ki fè w plezi. Bon, jan w ap gade la, w ap byen brase l pou pat la fèt, byen fèt pou pat la pa gen grenn ladan l, pou lè w ap pase nan cheve a, pou l pa gen difikilte pou kapab pase. Mwen ajoute yon lòt ti gout dlo ankò paske mwen estime ke li pa fin ok. Apre sa, m pral pase touswit nan, men kijan li ye, nou wè, se konsa m vle, se konsa m wè l ap bon pou cheve m, mwen fè l konsa. M pral pase touswit nan aplikasyon. Aplikasyon cheve m konsa, m pa t lave cheve m avan, e cheve m gen 2 semèn depi yo te lave, depi ke m te fè swen, paske m te penyen ti piti, mwen jis detrese yo. Mwen pa lave yo avan paske li gen poud chikay ladan. Poud chikay, se tankou m te kapab di w, se yon poud, jan m te di nou, li netwaye cheve, ou te ka pran l mete nan yon ti dlo pou w lave cheve avè l. M pa wè pou ki rezon m pral oblije gate yon chanpou. Epi m pa tèlman twò renmen mete chanpou nan cheve m tou. M jis, si m met chanpou nan cheve m yon fwa nan yon mwa, m p ap mete l 2 fwa ni 3 fwa. M plis renmen sèvi avèk rens oubyen m sèvi ansanm avèk chikay la pou m lave cheve m. Mwen byen mouye yo yon fason pou lè m mete poud la pou l pa seche cheve a osi rapid. Mwen, dlo sa se yon dlo trete ke mwen te prepare. Mwen mete lwil doliv, mwen mete lwil argan, epi mwen mete lwil kokoye ladan l. Se li menm mwen itilize pandan semèn nan pou m kapab idrate cheve m. Epi mwen demele yo avèk men m yon fason pou yo kapab byen demele epi pou mwen evite yo kase. Paske men nou se meyè peny ke nou te kapab genyen pou nou kapab demele cheve nou. Apre sa, swiv avè m. Mwen pran tout rès yo. Mwen flite l ankò paske li manke, mwen santi l manke dlo, cheve a manke idrate. Si m al mete l ladan l konsa, li p ap bon. Mwen oblije mete yon ti dlo ankò. Epi m pati. Mwen kòmanse nan rasin cheve a pou jiskaske m rive nan kò cheve a. W ap wè mwen pase l, mwen bay li bon ti masaj, mwen fè si ke tout cheve a, tout anba cheve a li menm li pran. Epi lè m fini, mwen pase nan kò cheve a. Sa se dènye pati an ki te rete, mwen eseye t ap fè l ankò devan nou pou nou te kapab wè tout sa ke mwen menm mwen fè. Se toujou menm pwosesis lan. Kòmanse depi nan rasin, ba l ti masaj pou jiskaske m kapab rive nan pwent. bliye di nou sa tou, trètman sa lè w pral fè l fòk ou gen pasyans paske li vrèman salisan, li sal zong anpil, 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 anpil. Chak fwa m konn di lè m ap fè pou m met gan, m toujou bliye. Se lè m prèske fini oubyen lè m kòmanse, se lè sa m ap sonje m di pou m mete gan. Si toutfwa w pa ta renmen zong ou sal, yo pral pran ti tan pou yo netwaye, ou ka itilize yon gan. Mwen itilize yon sachè plastik. Si w pa gen sachè plastik, ou ka toujou itilize yon bonè. Epi lè w fini, mare tèt ou ansanm avèk yon mouchwa. Mwen fè l paske m se yon moun ki gen fèb powosite. M toujou itilize sachè, malgre dèfwa lè m mare tèt mwen avèk sachè, m pa ka kite l pou twòp anpil tan, paske li ban m tèt fè mal. Men mwen toujou fè anpil efò pou m kite l fè pou pi piti. Menm si se 45 minit, 1 è tan, m fè efò a pou m kapab kite l. Sa se rezilta cheve a, nou kapab wè kijan cheve a vrèman bèl, li gen yon bèl koulè, nou wè volim yo kijan yo ye. Cheve a vrèman netwaye, mwen vrèman, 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 vrèman satisfè. A chak fwa m fin fè swen poud, m toujou santi cheve m yon lòt fason, yon lòt jan. Yo vrèman, vrèman, vrèman soup. Malgre m se yon moun ki toujou ap di cheve m rèd, men kòm moun dèfwa yo konn di cheve m pa rèd, men pou mwen menm m toujou konn santi yo rèd. Yo vrèman bèl, mwen vrèman, vrèman, vrèman renmen yo. M pral travay, m te tou deside fin benyen met rad epi m te deside pou m te kapab tou penyen yon fwa. Avan menm ke kòmsi m te ale, m te vle pataje ti pati sa ansanm avè nou. Pou nou kapab wè, nòmalman lè m fin lave cheve m, m pa renmen penyen chou, m pa renmen penyen ti kouri. M plis renmen kòmsi fè yo de dwèt oubyen fè yo an 3. Men kòm m pral travay, m pat, m te, m pral fè 2 jou deyò, m te prefere penyen ti kouri an yon fason pou yo kapab rete pou jodi an ansanm avèk pou demen si Dye ve, paske m ap retounen lakay mwen jis jedi. Li ap, li t ap yon ti jan difisil pou mwen, pou m ap pral nan plen nan travay, m pa tèlman renmen sa. M te chwazi fè yo ti kouri, men m plis renmen fè yo ti très oubyen m fè yo de dwèt lè m fin lave cheve m konsa. Mwen pase lwil pous lan m di nou m te prepare a nan yo, mwen pase, se li menm ki m prepare, m pase nan yo. Epi lè m fin pase l nan yo, mwen byen pase l, m pase l nan tout kò cheve an, nan tout rasin cheve an. E m pa tèlman mete kòmsi yon pakèt, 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 paske m te gentan mete lwil nan lè m t ap prepare mask lan, m pa tèlman mete bagay. Epi mwen mete yon ti kal beurre de karité yon fason pou m kapab sele idratasyon. Sa se konsa m penyen, m te fè 2 ranje ti kouri. Ki m santi ki pi fasil pou mwen menm paske m te an reta tou, m t ap fè vit, ki pi fasil pou mwen tou pou m te kapab fini. Sa se tout cheve ke m pèdi nan tèt mwen depi aprè 2 semèn ke m pa t janm rale yo, m pa t janm penyen. Lè m fin fè swen an, sa se tout cheve ke m pèdi. Mwen te kontan ansanm avè nou. Bye bye, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Envite fanmi w, envite zanmi w pou yo kapab abòne nan chèn nan. Bye bye, bizou.